M konnen zanmi m nan Anda ki te gen pou fè rèn pou nou an. Wi. Maten an li rele m li di ke l p ap kapab. Kòman l p ap kapab la? Bon maryaj prèske rive. Non, ou konnen se sa k bay son pwoblèm nan. Se yon ka enprevi ki fè l p ap kapab. Ok, ou pa bezwen jije l twòp. Ok? Paske. Ebyen kounya la kisa n ap fè la? Mwen menm avèk Duckens nou chwazi w pou ta ranplase Anda pou nou. Sa w panse? Okontrè li pi bon toujou wi. Wè? Bon. Kèlkeswa fason li kapab ye fò w fè sa pou mwen. Pou nou. Antouka, nou se fanmi m deja, le sang appelle le sang. M ap fè l pou nou. Men m te la. M konprann sa. M konprann sa Ti. Ou konnen fi toujou gen, yo toujou ap fè erè. Mwen se pa mwen menm ki t ap chwazi. Se te mwen menm ki t ap chwazi, m t ap chwazi, paske m abitye ansanm avè w trè byen. Se ou m t ap chwazi. Kòm se li menm fi parèy li, se zanmi l tou, m pa konn nan ki kòkòday li te ye ansanm a zanmi l, bon se li chwazi, epi ki fè bagay la pase konsa. Antouka mwen, m chwazi w kounya. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Pa ka pale, sa k pase? Ah manmi ou konnen nou pa mete w apa. Se jis yon ti pwoblèm nou te genyen. Kisa k pase menm? Ki pwoblèm? Di m non, sa k genyen Duckens? Ah. Ah, genlè w pa t di manman w sa k pase a? Non. God. Oh. Sa k gen maryaj la kanpe? Non, mwen fè l pale. Ah, m panse se youn nan nou ki te di nou p ap marye ankò. Non, maryaj la pa kanpe, manmi. Ok. Se pa yon gwo pwoblèm non. Se Anda ki pa ap ka fè rèn pou mwen ankò. Ok. Kounye a m ap mande Angeline si l ka pran plas lan. Rete. M gon pwoblèm la tou. Jan w tande a manman. M gon pwoblèm la. Si pitit fi w la al nan kay la ansanm avèk ou, gon ka konsa ki pase, m kwè ke li te sipoze gentan anose w sa. Non, je connais ma fille. Elle est tellement Non, ou pa bezwen kriye. Non, e pa kriye, m pa di w kriye. Elle est tellement personnelle. Je connais ma fille. Men, gade jiskilè w ap konn bagay la. Bon, an nou kite koze pran pawòl. Angeline ki pral fè rèn nan nan maryaj la? Li poko dakò non manmi. Non men, èske nou k ap ba l rad la, se pitit nou li ye, n ap fè plan sou li. Lè w gen bèl timoun, se pa yon jwèt sa ye. Rad anndan la ap bon pou li. Ok, rad anndan, Angeline. Wi manmi. Angeline gen 18 ans, li ka di wi ou non. Manmi m te gentan di Joane mwen pa gen pwoblèm ak sa non. Ok. Sof repwòch ke m te fè yo, mwen te di yo ke m te la. Ou konnen yo gen mès, y ap jete san ou pou yo pran lòt moun, men tout pwoblèm sa pa t ap gentan rive si Joane te gentan pran m nan bagay la. Ok. Bon, ou konnen, e zanmi danfans li, yo te lekòl ansanm e ke m pa konnen ki plan yo te gentan genyen ansanm, sa te rive. Men kounye a, entre la famille, yo di, linge sale se lave en famille. N ap degaje nou cheri, nan kèlke moman la, tout cheve a pral detrese paske ou konnen se rèn ou pral fè. Ou pral bèl ok. Pa gen danje pyès ou konnen. An se pou sa ke li te fache konsa, te prèske nève, olye pou li pale avèk ou kòm manman, pou li ka esplike w sa ki pase a, li oblije nève konsa. Li bliye si ke manman l son solisyon. Humm. Antouka, m ap swiv. Dakò Duckens. Sista mèsi, mèsi, Pa gen pwoblèm sista. Antouka, se nan dòmi manmi m vin leve m wi. Oh, sa w pral fè la, w pral dòmi ankò? Antouka, mèsi bokou. Mèsi dèske. Li renmen dòmi. Dèske, mèsi bokou dèske. Antouka, mwen m pa konn si nou gen lòt pawòl n ap pale. Jo, Ange, ann ale cheri, kite de mesye dam yo paske yo gon dènye pawòl pou yo pale. Kounya kè w kontan kounya. Oh wi. M potko di w mèsi non, Claire. Ou potko di m mèsi, chita la. Ou potko di m mèsi, ale ou prale, ale ou prale la. Ok, m kontan kounya. Sa k pase la? Gen bagay ki ap pase. Ah. Oh, eskize m wi. An pasan, m te bliye poze nou kèk ti kesyon wi. Kisa sis? Kiyès k ap fè wa pou nou? Frè John sis. Ah, frè John? Ok. Wi. Oh, ou genlè pa dakò frè John? Non, se pa sa. Non, se jan m wè w bay ekspresyon vizaj la. Non, se pa sa non. M etone paske m pa t atann ak sa. Non, men se li menm ki chwazi l. Bon, m pa ka di anyen nan sa. Bon, si w gen yon lide, ou kapab di m. Si... Non, se pa grav. Antouka. Wi, sûr. Pa gen pwoblèm. Ok, m kite nou wi, m Ah, men ok, n a pale. Dakò, mèsi, sis. Yeah, ok. Li pa dakò frè John nan. Sans m wè l ban m ekspresyon vizaj la. Ah, cheri, ou konnen. Genlè li gon lide sou li. Li pa dakò vre non, papa. Kòm se ou menm ki chwazi tout bagay yo, mezire non. Waw! Semèn nan la se maryaj pitit fi m wi. E m gentan pran vòl la bagay pwoblèm maladi sa fè m pap kapab vwayaje. Fò m rele yo m kapab. Kote m met telefòn nan? Mezanmi, jou maryaj Johanne rive sou mwen. Se kounya tèt mwen kòmanse cho paske maryaj pa gen plezi nan sa. M avize yo sa paske madanm nan pral fache. Telefòn, ah ok. Oh, respirasyon. Ase madanm nan pap kontan non. M pa tande pou sa banm pwoblèm tou ah. Kiyès kap relem la oh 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 hey mèsi Bondye. Alo mezanmi cheri fòw ta wè bagay sa apèn map pale de ou epiw sone kòman w ye? M trè byen wi mon amour e ou menm cheri kòman jou yo ye? Wi bebe fòk se nan kèm pou w ta ye pou wè kòman sa bay pwoblèm men sepandan ou konnen akoz maladi a kap fè raj la moun pa kapab pran lari al achte minit e nan veritab prizon ke nou ye wi. Bebe m pa byen paske m ta dwe kote w pou m ta santi m alèz men m map vin la pou m. Bebe m fè rezèvasyon men ti kèm nan menm la. Men pwoblèm ki genyen ou konn maladi a kap fè raj, yo derefize, yo derefize e akòde moun vòl pa rapò a maladi a kap fè raj, se malerezman m pap ka rantre pou m wè pitit fi m kap marye, premye pitit fi m nan pou m pa kapab e asiste maryaj li sa fè mal. Kisa sa w di m la Poupouch? Non oh non ou pa ka fè nou sa, ou genlè bliye si se papa ou ye. Prezans ou enpòtan pou Johanne anpil, kòman m pral lage bagay sa nan zòrèy Johanne? Kòman l pral pran sa? Men, men bebe m di w wi men sa w vle m fè piske e pa peyi m. Ou konprann? Men sèl sa m kapab fè omwen nou kapab fè m viv li live an dirèk. Men cheri m te gentan fè rezèvasyon yon semèn davans. Men tout sa m fè yo pa dakò m vwayaje. Kòman lòt timoun yo ye? M ap rele Johanne pou m eksplike l sa. Kòman Angeline ye anpatan? Angeline kòmanse ap banm ti pwoblèm cheri. Se nou 2 a pou ki mete nou ansanm pou ke nou konplis pou ke nou ranje sa. Paske ou konnen li nan laj adolesans li. Johanne se Angeline se 18 ans wi li genyen la. Li kòmanse ap bay ti pwoblèm. Ebyen ok bebe n ap eseye kenbe an kontak. Kòm mwen nan lari la m pral travay lè m vini ma na rezoud pwoblèm sa. Ouff kòman m pral bay Johanne nouvèl sa la bon m swete Poupouch rele rele pitit li poul pale avèk li paske pitit sa tèlman te gentan ap fè djòlè papa l ap vini nan maryaj bon kounya men papa pa kapab vini lòt bò a bon ebyen bon ok. Bonswa ma chérie, kòman w ye la Léline? M byen, ou menm Christina? Sa pa mal non chérie. Oh, m gen zen pou w piti. Ki zen ye la w pap vin lage m nan zen, ou toujou gon zen pou mwen. Ki bagay lage nan zen sa? M konn m di w yon bagay pou l bay. Bon m di w. Ou pa konn pitit madam Dorcas la? Ak kiyès li renmen kounya? Ak John ak kiyès ankò? Oh oh, ki bagay John sa w ap vin pale la? W pa sou tè a menm ou menm? Jude! Ki Jude sa? Ah, ti gason, tèt li tchong tchong, ou pa yenn ye. Pa yenn, tèt tchong tchong. E pa Angeline ti sè legliz ki toujou sou zuzu a? Ange. Mezanmi. Cheri, Se pou toujou panse a Bondye. Kòman Bondye, li fè anpil bagay pou nou nan fanmi sa. Ou wè Bondye, mwen toujou mete l an premye ran nan lavi m. E se konsa tou m vle pou pitit mwen yo mete Bondye nan premye ran nan lavi yo. Gade cheri, nou s on egzanp ke nou ye. Tande, se pitit Bondye. Ou pa ka gen konpòteman ki pa bon, m pa dakò pou moun ap repwoche nou, m pa dakò pou moun ap pale mal de nou menm kòmsi fas a yon konpòtman ke nou ta va genyen. Tande, menm si tout lòt moun ap fè yo, pa egzanp la cheri, menm si se lakay, tankou nou lakay la konsa, nou nan lakou a n ap pale, ou mete sa konsa tout kò deyò, men m pa ka dakò pou pitit fi mwen, bèl pitit mwen an ap sòti konsa avèk nenpòt bagay, moun ap pale mal de ou epi tou kò w se sekrè w li ye. Tande? Dakò manmi. M pa dakò kòmsi pou moun ap vizyalize sen w, pou moun ap gade kwis ou, paske bagay sa yo, yo trè entim. Non manmi, e paske m nan lakou an, l fè cho. Wi, m konnen ou toujou konprann manman. Sa pa ka fè ke w pa renmen manman. Dayè se mwen ki la pou m veye je sou ou. Ou konprann cheri? Wi. Dakò. Manmi, ou pa janm vin deyò ta jodi an? Oh pitit, sa k pase menm? Ah, egzamen matematik yo pou mwen, m pa fè anyen, m remèt fèy la blan. Jan w te chofe pou al lekòl sa, w gen panse egzamen an t ap dous, mwen menm se vale m vale pa la. Oh, elèv fò, e matematik ou ta renmen m ye? Sa pa te kesyon de elèv fò, sa se kesyon de konpreyansyon, m jis renmen matematik. Ah, mwen menm matematik sa m pa renmen ditou. M pa fin li menm, li sot tèt fè mal. Si se te pou kontwole konbyen lajan manman w ap voye lekòl ki pa sa, w t ap twò fò nan sa. Exactly. Tande kout anglè w non pitit. Si w ap vin di m se matematik ki ba w pwoblèm. Kiyès ou pa ta renmen gen yon kout anglè sou yo, cheri? Ou menm ou menm ou ta renmen pale anglè byen. Mwen menm antouka, lè m fini lekòl, New York m pral viv pou m pale anglè nèt al kole. Ban m di w yon pawòl. Pa di m pa ta renmen pale anglè non, men se ayisyèn mwen ye, se lang mwen pou m pale, paske nenpòt kote m pase m ap still toujou ret ayisyèn. Bravo Patriota! Antouka, ann kite koze sa, bay sa vag pou zafè menm. Nouvèl sa twòp pou lajounen. Ay pitit o, lavi a tèlman di. Lavi a tèlman gen ladan, lavi an frajil. Lè w wè jèn tifi, jèn ti gason yo ap vini konsa, li bon pou ke ou ede yo paske yo wè lavi a diferan de nou menm ki fin granmoun. Yo pa wè lavi a menm jan avè nou. Se sa manman a papa la pou reprimande pitit yo. Paske labib menm pale de sa. Si yon moun ou pa pran swen pitit ou, ou pa edike pitit ou, ou pi mal pase yon enfidèl. M pa ta vle pase pami enfidèl yo. E sa k fè m ap veye. Men, e pa renmen m pa renmen w cheri. Wi manmi. Ou konnen m renmen w deja. Wi. Mwen menm tou. M toujou vle wè byen pou nou. John! John! Oh, gad frè John. Oh oh, frè John k ap pase devan pòt lakay mwen, fè kòmsi m pa wè. Oh, ou pa menm rele m. Sa va. Ou konnen se yon pitit gason m renmen anpil. Ah, se tèlman m distrè, yon bagay m ap pote bay yon zanmi m la, se sa k fè m distrè wi. Mezanmi. Se pou w ap pase la toujou sonje pou w fè yon koudèy pou w vini. Ou ka pase la. Wi, depi w wè nimewo 7 la, la toujou sonje ke w gen moun ki renmen w la, ki apresye w la. Ban m di w non, ou konnen m toujou ap pale de nou, paske nou se timoun ki byen elve, timoun ki byen edike. M konnen w pa t ap pase la konsa. M wè se distrè w distrè. M toujou ap pale kijan timoun pastè yo byen elve, yo byen edike, epi yo sou levanjil yo, yo sou Bondye yo. Se difisil, se ra a twouve. Kòman nou ye menm? Èske w pa twouve timoun sa yo byen elve vre, cheri? E pa vre, Anj? Anjlin? Oh! Wi, manmi, frè John se yon bon ti gason. Sa k pase la? M ap pale avè w lwen konsa. E pa fòt mwen non, manmi. Wi, m mele. Avè w m ap pale w lwen konsa. Non, m te distrè, manmi. Bon, madam, Manmi Dorcas, m p ap rete twòp non. Ou konnen m pral pote bagay la bay zanmi m nan. Ok, n ap wè yon lòt lè. Ebyen, ok. Dakò. M kontan wè w anpil wi. Salye manman w pou mwen. Dakò. Di l m anvi wè l, m pa konnen dimanch si Dye ve nou ka wè nan legliz la. Dakò, m ap fè sa. Ebyen, ok. Pran swen de ou wi, bo gason. Dakò, ou menm tou. Dakò, pran swen de ou. Atansyon nan lari a. Dakò, pase bòn. Bon, m voye Angeline ak ba w ti Angeline, jan m ye a, m pa ka sòti konsa. E ou ki demwazèl cheri, bay John yon ti woulib, mete l devan an la pou mwen non. Enben ok manmi. Wi. M konnen w pa t sou sa wi men pou w obeyi a manmi w fè sa. Wi manmi, dakò. Epi se zanmi w. Wi manmi, pa gen pwoblèm. Dakò. Ok John. Dakò. A bientôt. Non, l pa bezwen kriye. Men l ap pran wòl sa. Bon, ban m Alo, se kiyès? Kounye a w pa konn nimewo m ankò, se Dashka. Sa w genyen? Kòman m ka ede w? Kòman nan kisa w ka ede m nan? Mwen bezwen w, mwen jis rele w. M ap tande w wi. Mwen pa gen dwa rele w ankò? M pa panse sa non, ou pa gen dwa sa kèk tan sa. Anyway, se pa bagay konsa m vle pale avè w. Mwen bezwen mwen jis rele w pou m di w m gen kontwòl ti tèt zen an. Kòman? Ki zen sa? Ki zen l ye? Ti fi ki rele Anjin nan, m panse li twò piti pou li ta fè fas kare avè m. Gade, ban m di w yon pawòl. Ou wè si se Anjin ou vle atake, ou wè mwen menm avè w, n ap de zòm pèdi. Dayè m di w sa deja, Anjin pa gen anyen pou l wè avè w. Epi, poukisa w rele m pou bagay sa? Ou konnen fò ta met 10 gason sou ou pou ta enpresyone m. E wi, se konsa w pale? Ebyen oke, n ap swiv. Dayè m di w sa deja, Anjin pa gen anyen a wè pou l wè avè w. Ou wè mwen menm? M p ap ba w manti. Mwen pa wè w lontan sa. Degaje w, pran chemen w, ban m chemen m. Woy! Ou fè m pè wi pitit. Ou genlè bliye kiyès ki Dashka? Antouka machè, m pa gen tout pawòl sa pou m di w, tande. Babay. Oke, pa gen pwoblèm non. Anjin sa genlè panse l ka pran nèg mwen nan men m. M pral moutre l kiyès ki Dashka jodi a. M pa sonje non frè John. M pa konn ki gwo kou sa.